Nou sonje mwen te di nan yon videyo, batay sa se pa batay pèp sèlman li ye, se yon batay lèzespri li ye tou. Nou sonje m te di sa? Se yon batay lè yon moun vin defann tèt li, epi se pèp la k ap pran l an grap. Paske mas lan fòk li tonbe. Lè w fè fas avèk verite, ou pral dèyè defann tèt ou devan verite, se ou k ap tonbe. Paske verite ap rete verite. E sa k rive Edozeni jodi an la, sa se frap pa l. E l ap kontinye. Edozeni pran bagay la tèlman pèsonèl, se kòmsi li se premye moun ki voye madanm li ak pitit li al viv aletranje. Men ou pa premye moun, ni ou pa dènye moun. Depi se yon politisyen ann Ayiti, tout gen madanm yo ak pitit yo aletranje. Poukisa se ou k pi fache? Bon, menm vye Roudy Sanon la, gade tou dènyeman la, se sèl li menm wi nan tout jounalis nan radyo mann yo ki potko voye madanm yo ak pitit yo al viv aletranje, sèl Roudy. Bon, men avan è la, vye Roudy Sanon fè l. Tout jounalis fè l. Tout pastè fè l. Pa gon pastè la ki gen madanm yo ak pitit yo k ap viv anba la. Menm prèt yo, menm si yo te gen yon ti mennaj, yo chèche met viza pou li, pou yo lage l nan yon peyi, epi y al wè l. Menm fanmi yo p ap viv ann Ayiti. Pa gen yon prèt la, amwenske sa ki malere an, ki poko gen, ki poko konn moun nan. Se sèl yo menm la ki gen dwa gen fanmi Ayiti la. Aprè sa, depi se lòt sa nou konnen ki tèlman enfliyansè yo, tout gen fanmi yo k ap viv aletranje, mennaj yo ap viv aletranje. Kounye a ou menm ou pran bagay la pèsonèl a ou menm, kòmsi moun pa t dwe pale verite. Men, m pa wè fyète ki ladan l. M pral eksplike w. M pa wè ki fyète ki gen ladan l. Paske nou menm Ayisyen, nou se yon pèp ki ta dwe viv pi byen ke Ameriken, pi byen ke Fransè, pi byen ke Kanadyen. Nou ta dwe, si nou te gen sa k rele bon dirijan, nou ta dwe viv pi byen. Men akoz nou toujou gen yon pakèt dirijan fatra n ap vote, yon pakèt tchoul blan n ap vote, se youn nan rezon nou menm jodi an la n ap pase mizè. Non sèlman n ap pase mizè nan peyi nou, men n ap pase mizè tou nan peyi etranje. Men sa mwen vle nou konnen jodi an, Men sa m vle n konnen jodi an. Se pa sèlman mesye yo ki gen madanm yo ak pitit yo k ap viv aletranje k ap sèvi peyi an. Fòk nou pale avèk medam yo tou. Medam yo, yo gaspiye lajan leta a menm jan avèk mesye yo. E pitit yo avèk mari yo ap viv aletranje, yo fè menm bagay la. Pa gon fanm la k ap sèvi Ayiti, n ap wè ki mari l avèk li, kèlkeswa kote l pase a, n ap wè mari l avè l, non. Oubyen li pran mari l ak pitit li l al viv Ayiti, non. Fòk nou frape pòt la tou de bò. Pou n di medam yo, lè yo vin sèvi peyi an, lè yo kite peyi kote y ap viv lan, y al sèvi peyi an, Ayiti, fòk yo gen kouraj pou yo trennen ni mari yo, ni pitit yo tou. Bagay la se 50 50 li dwe ye. Pa dwe ap rale dra sou youn, kouvri yon lòt, non. Si n ap fè l konsa, nou gentan montre ke gon pa ladan l. Gon kesyon de moun pa ladan l. Mwen menm m pa ladan. M pa gen kesyon de moun pa. Si n ap bay youn, si n ap rale dra sou youn, n ap rale l sou tout. Si n ap kouvri youn, n ap kouvri tout. Se konsa pou n fè l. Ok? M pral eksplike yon lòt bagay ke Ayisyen pa konnen, ki danje, ki tou ki gen ladan l. Kisa ki pèmèt n ap soufri jounen jodi an la. Ou wè lè nèg yo gen madanm yo ak pitit yo k ap viv aletranje? Ou wè lè nèg yo lan dwòg, lè nèg yo ap pase zam? Pa gen lè Leta ameriken pran woulib sou sa pou yo fè yo fè yon seri de bagay menm si yo pa ta vle. Sou Martelly, te gen yon dokiman anbasad ameriken an te bezwen fè nèg yo siyen pou li. Gen youn tou, li te dwe, yo te dwe vote l. Men yo t ap fè rezistans, yo pa t vle vote l. Kisa l te ye? Gen yon papye yo te bezwen nèg yo siyen, kote ke si gen yon sitwayen ayisyen ki ta natiralize isi, ki ta dwe Leta ameriken, li pa gen posiblite pou l peye l. Li pa gen byen isi. Si l gen byen Ayiti, y ap sezi l, y ap vann li, y ap pran kòb yo, epi y ap remèt li ti rès monnen an. Nèg yo, senatè, depite yo pa t vle siyen l, ni yo pa t vle vote sa tou. Dokiman sa a. Ebyen, kisa li, kisa anbasadè sa a te fè? Li envite anpil lan nèg yo li konnen ki gen madanm ak pitit nan yon reyinyon, li envite sa l konnen tou ki lan dwòg yo. Li envite yo anbasad lan pou yo vin nan reyinyon. Lè nèg yo rive vrèman vre, yo ouvri yon sal pou yo, yo antre. Epi yo di visye yo, sanwont yo, gen kafe la, kòm m konnen se yon pèp, yon dal sanwont nou ye, gen kafe la, vale kafe, m pral mete, anbasadè a k ap pale avèk yo, li di m pral mete yon ti videyo pou nou, m ap kite n enjoy nou, lè n fin enjoy nou, m ap retounen. Li mete yo nan yon sal kote ki gen yon televizyon epi nèg yo se sanwont yo ye, yo kòmanse ap radote youn apre avèk lòt. Epi lè yo gade videyo k ap pase an, yo wè ladan yo, gen anpil ladan yo k ap pase dwòg, k ap pote zam al nan geto. Si m manti, Anèl Belizè mèt vin demanti m. Li konn sa m ap di an. Pou m site non Anèl sèlman. Lè nèg yo gade yo wè yo ladan, youn gade lòt, epi yo pa ka pale. Epi anbasadè a retounen vin nan sal lan, li di nèg yo konsa, nou te enjoy nou? Epi tout fè humm. Epi yo pa pale. Epi yo lonje papye a ba yo, sa pou yo te vote nan Sena avèk chanm depite yo, yo vote yo, san grate tèt. Sa pou yo te siyen, yo tou siyen l. Ou konn rezon an? Paske gen ladan yo, yo te gentan di yo, kòm madanm nou ak pitit nou ap viv aletranje lakay mwen, n a fè yon chwa. Ok, n a fè yon chwa. Kounye a, ou menm k al vote yon moun ki lan dilè dwòg k ap pase zam bay bandi, ou menm k al vote yon moun ki gen madanm ak pitit li aletranje, ou vann nan zobop. Paske nenpòt sa anbasad ameriken bezwen fè, se moun sa yo l al atake. Ok? Se moun sa yo li rele sou tab negosyasyon pa l lan. Nenpòt sa yo bezwen fè a. Malgre sa, Ayiti se yon ti peyi fri l ye pou ameriken. Ou konn sa k fè sa? Paske nèg sa yo livre peyi an ba yo. Akoz de pitit yo avèk madanm yo k ap viv aletranje, yo pa vle yo pran yo pou yo depòte yo, ebyen tout sa anbasad ameriken mande yo, yo bay li. Sa fèt sou Martelly, sa fèt sou tout nèg yo. E nou sonje sa k te fèt sou Préval tou. Préval pa t vle pèdi byen li. Li pa t vle yo voye madanm li Ayiti. Ebyen li te livre eleksyon bay Martelly, olye se te bègwè sa k te rele Jude Célestin an. Ebyen se konsa yo itilize moun, yo itilize fatra sa yo. Tout sa yo bezwen, yo jis rele fatra yo. Fatra ki gen madanm yo, pitit yo aletranje. Fatra k ap bay zam nan geto yo, k ap pase dwòg nan geto yo. Jodi a, m wè anpil nan nou menm ap rele viv, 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 viv yon seri de moun. M pa di n pa rele viv yon seri de moun non, men pa panse ke gen youn la k ap vin la k ap pi bon prezidan oubyen k ap fè yon pi bon senatè, yon pi bon depite, non. Yo tout se pitit sistèm nan. Yo tout se pitit Leta ameriken. Yo tout. Yo di akwa bon yon nèg, m ap pran egzanp sou Guy Philippe. Guy Philippe kite l an prizon, epi ou plede koupab, ou kite madanm ou dèyè, pou fè kisa? Pou ki rezon ou kite madanm ou dèyè? Epi ou vle vin sèvi peyi an, e lè gon bagay yo mande w, ou pa ka fè rezistans paske madanm ou ak pitit ou lakay yo. Se mas sa yo mande n pou n jete. Madanm ou ak pitit ou lakay yo. Kòman ou pral sèvi peyi sa la? Piske grenn zanno w lan men yo. M pa di yon moun pa vote a Guy Philippe non, si l vle al nan eleksyon. Wi, l ka al nan eleksyon, se yon Ayisyen l ye, men m pa kwè ap gen yon pi bon Ayisyen ke sa. Bon, Jovenel ki pa t gen grenn zanno l nan men yo, nou wè sa yo fè a Jovenel. Nou wè jan yo manje Jovenel sou nou la. Bon, se sa yo menm. Yo tout, tout bouda yo nan men Leta ameriken. Tout! Kounye a Ayisyen, desten nou se lan men nou li ye. Desten nou se lan men nou li ye. Se nou pou k ekri desten nou. Se nou k ap fè yon chwa. Èske nou vle renmen yon moun plis ke tèt nou, plis ke pitit nou? Oubyen nou vle renmen yon moun plis ke peyi nou? Piske nou pa ka vwayaje. Menm si nou gen yon paspò lan men nou, nou pa ka vwayaje. N a fè yon chwa. Guys, si nou te renmen videyo a, pataje, like, abòne, kòmante. Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an, konsa n ap jwenn tout seri ke nou like yo. YouTube pap sere nou yo, men fòk nou sensè avèk abònman an. Pa bliye, e n ap toujou la pou n kapab enfòme nou avèk sa k ap pase nan mond lan. Bye, à la semaine prochaine.